Pedro Force. Pedro, ou nan vil la, ou ateri Cap Haïtien, aswè a n ap du côté de Perches, e demen swa n ap Okap. Mesaj pou fanatik yo la vit vit gran frè. Ben, nou konn sa l ye deja, m salye nou, m renmen nou anpil, nou konn sa deja, m ap tann nou Opèch, vin danse, vin enjoy tout album Djapot la, tout bèl mizik Djapot yo, tout hit Djapot yo, ou konnen, aswè a la p ap gen rezèv menm, on sèl kote l ye, Opèch epi demen swa, Etwal di Nò. Nan dènye toune nou te gen ann Ayiti a, album lan potko gen anpil tan vrèman, men sa pa anpeche moun yo te gentan metrize l. Men pou lenstan m panse moun yo gentan fin konn album sa nèt. Ki plis ki ka genyen la nan dènye toune, nan toune sa n ap gen la pou kounye a? Kounye a la, m panse album nan fin kuit e nou konn tout mizik yo deja, kounye a se yon kesyon de live. Sa nou pral pote nan live la, de tout bagay ki, ti engredyan n ap ajoute kòmsi pou moun yo abitye avè l, pou yo ka danse lakay yo, paske yo deja konn tout mizik Djapot yo deja. Epi aswè a, gen anpil sipriz ki pral fèt la Opèch. Djaz la okonplè la? Okonplè, okonplè. Bon bagay big. Aswè a yon sèl randevou, Pèch li ye demen swa, n ap nan charye Etwal di Nò, vin sipòte Djapot, djaz serye a, djaz bon bagay la. Ki pou anonse yon lòt bagay k ap vini ankò. So, kounye a nou still poze, n ap kite albòm nan fè chemen. Pedro, dènye mizik ou patisipe sou li la se mizik pou 70 an konpa. Kijan w te resevwa envitasyon sa a? Ben, monchè, se pandan m Montréal, epi nèg yo rele m, yo di m bon, gen yon pwojè k ap fèt la, yo konnen vwa Pedro se vwa konpa dirèk, e nan nouvèl jenerasyon an, epi yo di m fò m patisipe, paske Maestro Richie te vle sa, Maestro Richie Blasso te vle pou m patisipe sou mizik la, epi nèg yo fè m patisipe, yo rele m, epi m di depi Richie di, depi nou vle, mwen menm mwen la, ou konnen, depi w di konpa, w di konpa, depi w di mesye a, mesye a. Bon travay, Pedro. Thank you guys, thank you. Bon bagay, bon bagay. Atis la silvouplè. Mwen m son.